Pimp News salye w. M salye w tou e m salye Pimp News e tout moun k ap gade. A ki santiman ke ou la jounen jodi a antanke host grand opening Abiye Boutique de Florence lan? Bon, se yon bèl opòtinite pou mwen, se yon plezi, se yon onè pou m vini. Florence se yon zanmi e li pa parèt kòmsi se travay m vin travay, mwen jis vin sipòte yon zanmi ki ap fè yon bon travay nan kominote a. M konnen kòman ke l te enpòtan pou Florence te louvri store sa sou kote studio la, ke l te la deja. Byen si, espas la vin lib epi li menm li pwofite de sa e m konnen ke li pran pil tan pou n te travay. Dayè, nou te sipoze fè inogirasyon nan yon lòt dat e nou vrèman mete l nan dat sa ki te enteresan e ki te mache pou ni mwen ni li menm, piske li menm tou li gen yon schedule ki busy, mwen menm mwen gen yon schedule ki busy e nou te vrèman panse ke jodi a t ap yon bon dat e nou vrèman fè yon bèl evènman, anpil moun fè deplasman pou vini, anpil moun ap achte e m kwè ke se yon bèl bagay pou nou wè yon jèn fi ki ap fè de bagay konsa nan kominote a, n espere sa kapab enspire plis moun pou fè de bagay konsa, piske nou anpil bò isi a, men trè souvan nou pa fè remake nou pou de bagay ki sipè pozitif. Sa vle di lè chak moun kapab gen yon espas ki se espas pa nou, e lè moun kapab wè de moun ap fè de aksyon pou nou rekonèt nou ladan yo, pou nou enspire de sa ke y ap fè, se bèl bagay, m toujou la pou m sipòte bagay sa yo. Ok, se trè byen. E de pli, pou moun ki pa t gentan vini nan grand opening Abiye Boutique la, kisa w ap di yo? Bon, kisa m ap di yo, se ke Abiye Boutique se yon store vètman, se ki se yon ligne de vêtements ke Florence L. Luce lanse. E dayè, tout rad ki lòt bò yo gen etikèt Abiye, se pa de bagay, m ka di lòt brand, lòt mak e ke Florence ap vann, se pwòp mak pa l ke m twouve ki ekstrèmeman enpòtan. E ou kapab wè sè l yo e plizyè lòt moun ki la te abiye avèk de modèl ki disponib deja. E m kwè ke sa se yon debi e ke bagay yo pral kontinye, pral gen lòt koleksyon ki pral soti, pral gen lòt bagay ki ap fèt e ke yon jèn fi bezwen byen abiye, vini nan Abiye Boutique. Ok. Èske fashion vle di yon bagay pou ou? Daprè ou menm, kisa fashion ye? Mwen pa twò fashion, m pa yon moun ki fashion ditou. E se yon kesyon ase enteresan ke w poze m, men m kwè ke fashion vle di anpil bagay pa rapò a, gen moun ki fè sa tounen yon mòd de vi, sa vle di ki toujou make sure ke yo toujou byen abiye, byen mi, toujou good looking, etc. Gen moun ke mòd pa vle di anyen pou yo, yo pa alamòd, yo pa trendy, etc. Men m kwè ke an menm tan tou, se ke nou, menm si w pa twò fashion, ou nan fashion kanmenm, piske ke w mete jis yon mayo senp sou ou, oubyen yon jean, oubyen si w se yon fi, ou just mete yon wòb sou ou, li soti, se yon moun ki design li. E le fèt ke se yon moun ki design li, li petèt pa yon designer brand oubyen yon bagay ki trendy, ki flashy, etc. Men ou nan fashion nan kanmenm. So nou tout, ke nou renmen fashion, ke nou pa renmen fashion, nou nan fashion. E fashion trè enpòtan, piske anpil nan nou, jan m ap di w lan, nou abiye, nou abiye chak jou, nou pa mache toutouni. E lè nou abiye, nou mete yon pyès ke yon moun te design, ke l se yon Ayisyen, ke l se yon etranje ke nou pa menm konnen, ke l se yon mak ke nou konnen, ke l se yon mak ke nou pa menm konnen, nou mete li. E donk fashion fè pati de lavi nou. Donk kounye a, lè kounye a ou kapab jwenn yon Ayisyèn ki, paske li di yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan nan opening nan, rad ke l mete a, se Djenan Derouleau ki fè l. Djenan Derouleau se yon fashion designer ayisyen. Donk si Florence kapab ouvri sa e kreye yon platfòm pou ke fanatik Florence oubyen lòt moun ki bezwen de pwodui kapab konekte, Florence kapab konekte avèk de lòt fashion designer atravè Abiye Boutique la pou yo menm yo abiye, se yon bèl bagay pou mòd fashion, mòd de la mode an Ayiti. Ok. Èske Carel gen pwojè pèsonèl li ke li ap travay kounya e de pli, èske nou ka atann yon lòt kolaborasyon ant Carel avèk Florence? Bon, kite m te reponn dènye kesyon an. Mwen menm avèk Florence, nou gen plizyè bagay. Premyèman, m gen yon ti show ke m filme ak Florence, sa gen konbyen? Sa gen 4 mwa? Non, wi, sa gen 3 mwa e ki poko soti. M espere ke l ap soti byento, ke moun yo kapab wè li. E mwen gen plizyè lòt pwojè ke mwen m ap fè avèk Florence, ke se o nivo entèvyou oubyen kreyasyon de kontni, ou di mwens lòt tip de kolaborasyon. Florence se yon moun ki ase ouvè pou jan dide sa yo, e mwen renmen jisteman brainstorm avèk li, li menm, sèl, e Joyce oubyen Gaël, oubyen tout lòt moun ki nan antouraj li, e sa jisteman pèmèt ke nou gen de bagay ke nou pale, men ke nou poko travay sou yo, e ke si nou deside travay sou yo, ke moun yo ap kapab wè. Epi mwen menm pèsonèlman, mwen Mwen toujou ap travay sou de pwojè. Paske m gen yon tiwa k chaje pwojè. Gen ladan yo ki an aktivite, gen ladan yo ki dòmi, gen ladan yo ki sou poz. Donk, moun yo kapab espere de twa bagay de mwen anvan ane a fini. Ok, mwen di w mèsi Carel, Pimp News salye w. Se yon plezi, mèsi bokou, mèsi Pimp News, mèsi tout moun ki t ap gade.